Bonjou, bonjou, tout moun ayisyen k ap gade emisyon sa, non pa m se Cristiano, mwen se brezilyen, mwen se yon pastè. E jodi a, n ap koumanse medite nan levanjil Jan nan chapit 5, depi vèsè 1. Pawòl Bondye di konsa: Apre sa, Jwif yo te gen yon fèt nan tanp lan. Jezi moute Jerizalèm nan lavil la, bò pòtaj mouton yo, te gen yon gwo basen dlo yo te rele nan lang ebre Betzata. Te gen senk pòt ki te bay sou li. Devan pòt yo, te gen anpil moun ki te gen tout kalite maladi kouche la. Gen sa ki te avèg, gen sa ki t ap bwete, gen sa ki te paralize. Yo tout yo t ap tann lè dlo a pran bouyi. Paske tanzantan, yon zanj Bondye te desann nan basen an vin brase dlo a. Premye moun malad ki te desann nan dlo a apre zanj lan te fin brase l la te geri. Nenpòt ki malad ki te genyen, te gen yon nonm, mwen vle sispann la pou mwen deja ban nou yon ti eksplikasyon. Yo te genyen yon kwayans ki petèt yon van, senpleman yon van t ap fè dlo fè kèk mouvman, yo deja panse ki te yon zanj. Pawòl Bondye, li pa ekri okenn bagay ki kèk moun te resevwa gerizon nan epòk sa a, dapre prensip yo te genyen nan tèt li yo menm. Èske w konprann sa m ap di w la? Men, anpil moun malad te mache antoure basen dlo paske yo vle resevwa gerizon. Men yo te kontinye nan menm jan. E nan vèsè 5 di konsa, te gen yon nonm la ki te malad depi 38 an, Jezi wè l kouche, li vin konnen li te malad depi tout tan sa a. Li mande l, Èske w vle geri? Malad la reponn li, Mèt, mwen pa gen pèsonn pou mete m nan basen an lè dlo a ap bouyi. Lè mwen fè sa pou m ale, yon lòt gentan desann anvan mwen. Mezanmi, prete atansyon sou sa. Obsève, gen anpil moun ki ka panse nan menm jan nonm ki malad te panse. Li te di Jezi, mwen pa gen pèsonn pou ede m, mwen pa gen pèsonn pou fè m yon gras, mwen pa gen pèsonn pou ban m yon èd. Mezanmi, Jezi te ap moutre nou nan tèks biblik sa a ki lavi nou depann sou tèt nou menm devan prezans Bondye. Pa bliye, pa janm bliye se yon bagay mwen vle anseye nou jodi a. Nou tout bezwen youn ak lòt, men depann, fòk nou depann sèlman sou Bondye atravè lafwa nou. Paske apre li blame lòt moun, apre li plenyen ke lòt moun pa t ede l, Jezi reponn li konsa nan vèsè 8. Jezi di l, Leve non. Imajine, Jezi te di pou, Jezi di konsa, leve non pou yon gason ki te paralize pandan 38 an. Men Jezi pa t bliye ke li yon nonm paralize. Men Jezi te vle di konsa, gason, w ap resevwa gerizon apati moman w ap depann sou tèt ou menm, sou mo k ap soti sou bouch mwen. Jezi te vle di l konsa, e se menm jan Jezi ap di nou, mezanmi. Di konsa, vèsè 8 ankò, Jezi di l, leve non. Jezi te di konsa pou yon nonm ki paralize, leve non, pran nat ou, mache w ale. Menm lè a, nonm lan geri, li ranmase nat li, li pran mache. Nan menm jan nou menm ki malad, nou menm ki gen ap mache anba pèsekisyon, nou menm ki tonbe viktim travay vodou, nenpòt sitiyasyon w ap pase, mezanmi. Apati moman ou ap konprann ki lavi ou depann sou tèt ou menm, sou lafwa ou dirèkman ak Jezi. Pa depann mwen menm ki pastè, malgre mwen la pou mwen anonse bon nouvèl pou nou, men lavi ou pa depann mwen. M ap repete, nou tout benzwen youn ak lòt, men depann. Fòk nou depann sèlman sou Bondye atravè lafwa nou, atravè konfyans. Se pa ògèy. Se yon prensip biblik. E mwen vle di nou yon bagay, obsève ke Jezi pa t geri tout restan moun ki te malad. Jezi te geri sèlman li. Poukisa? Paske Jezi te wè anndan li dispozisyon pou obeyi vwa li. A pawòl Bondye di, mezanmi, ki Jezi deja pran sou do l tout madichon, tout maladi. E petèt ou ta poze m yon keksyon, e si w poze m yon keksyon konsa, ou ta poze m yon keksyon ak entelijans. Petèt w ap poze m kesyon konsa, pastè, si Jezi deja pran sou do l tout madichon, tout maladi sou tout lemonn, poukisa gen anpil moun ki malad sou lemonn? Paske depann, malgre Jezi deja pran sou do l tout madichon, tout maladi ki se te pou nou, tout chatiman ki te pou nou, li te pran sou do l, malgre li te fè tout bagay sa yo, depann chak moun endividyèlman deside asime tou sa Jezi te fè pou li, ki te fè pou nou. Èske w deja asime? Gen anpil moun k ap espere Jezi geri yo, men Jezi deja voye gerizon pou nou tout. Men ap manke ou asime. Jezi te di pou gason konsa, leve non. Leve non. Jezi pa t poze l yon keksyon si li merite, si li pa t merite, si li relijye. Jezi pa t poze l yon keksyon konsa, you menm, ou se yon moun relijye, ou deja swiv kèk doktrin lèzòm. Non, Jezi pa t poze l okenn keksyon konsa. Jezi senpleman te di, leve non, ki gen sans konsa, ou depann sèlman sou ou, gason. Leve non, leve non apati moman sa a. Èske ou konprann sa m ap di w la, mezanmi? Paske anvan li te plenyen ki pa t gen okenn moun ki te ede l. Petèt ou ap espere yon moun ede w. Petèt ou ap espere yon sistèm relijye ede w. Petèt ou ap espere yon pastè ede w. Petèt ou ap espere yon nonm politik ede w. Petèt ou ap espere yon manm fanmi w ede w, yon zanmi w ede w. Men Bondye, petèt ou ap espere Bondye ede w. Men Bondye deja voye èd pou ou. Men Bondye ap espere ou menm asime tou sa li deja ba ou. E se petèt sa ke m ap di w, nou menm ki malad, k ap gade m nan emisyon sa, m ap di w nan menm jan Jezi te di w, nan menm jan Jezi te di pou nonm paralize, leve non apati moman sa, nou menm k ap gade m, nou menm ki tonbe nan yon kabann, viktim travay vodou, mwen de deklare w beni apati moman sa, leve non! Leve non apati moman sa nan kabann ou te tonbe. Bondye ap fè w gras, leve non o non de Jezi, leve non apati moman sa, resevwa gerizon, nou menm k ap gade m depi nan lopital, resevwa gerizon o non de Jezi apati moman sa, mwen kraze tout travay vodou, tout travay maji, apati moman sa mwen deklare w geri, si w kwè, leve non, leve non, pa depann. Pa depann pèsonn, leve non apati moman sa, paske mwen deklare w geri. E se pa nan non mwen, se pa nan non okenn legliz. Malgre se enpòtan nou ale nan yon legliz, men Jezi se anlè tout bagay sa yo. Resevwa gerizon apati moman sa. Si w te genyen lensomni, apati jodi a, si w kwè, ou ap dòmi byen. Dakò? Pa bliye sou sa. Lavi w depann sèlman sou ou. A la pwochèn, se pou Bondye beni nou tout.